Si m di w yon bagay ou p ap kwè non. Lavi chè an Ayiti a la pou le moman, li pa pou tout moun non. A Lavi chè a pa pou tout moun. Gaz la pa pou tout moun non. Diri, lwil ou tande k tout kòb sa a, sik la ou tande k tout kòb sa a, li pa pou tout moun non. O o, gade kaka. Ou panse l pou tout moun? Ban m di w. Fè yon senp kalkil. Depi 2010 rive 2022 a, majorite moun ou konnen ki te nan pouvwa, mande, e si w konn youn pase bò kay youn pou w wè si grangou a pou li tou. Ou konprann? Grangou a pa pou li tou monchè. Ou fou? Mwen di n sa ankò. Twòp tolerans. Ou wè moun ap mache kraze biznis yo a, se moun k ap redi pandan 40 an. Jou ou wè yo arive met yon ti biznis sou pye, se biznis moun sa yo n al piye. Nou konnen byen kote pou n al piye. Se nan makèt. Se gwo restoran yo, gwo bout tonton restoran ann Ayiti yo. Kote ou gen 500 goud ou pa ka manje ladan l lan. Gwo nèg ki gen gwo chòp. Enhen. Kote pou al achte se e avèk kat pou sèvi, se avèk lajan US yo vann. Se wout sa pou n fè. Nou konn ki kay kiyès pou n ale byen pwòp pou n al boule. M wè kaka n ap fè atravè rezo sosyo, kaka n ap fè. Toutotan n poko ka pran yon seri de moun ki pase nan pouvwa pandan 20 tan, pandan 30 an, pou n antre lakay yo, pou n al boule yo, pou mwen e kaka n ap fè. Kaka n ap fè, nou poko janm nan grangou, nou poko janm nan gaz, gaz 1000 dola galon. Nou poko janm, nou poko janm wè anyen. Gon kafou n ap rive, se moun n ap rache pou n manje. Kòm sa fèt deja, men kounye a l pral fèt. Gade, yo pa pral rele moun pou yo al peye non. Paske yo ap manje moun non. Yo pa pral rele, leta pa pral rele w non. Kòman bagay ministè sa rele a m pa raple m non l non. Ou konprann? Donk sa vle di, m ap di n sa, solisyon an nan men n li ye. Solisyon an nan men nou. Kòmanse boule yo. Kòmanse pran yon politisyen k nan pouvwa nou konnen k la lontan, boule yo. Paske madanm yo pa avè yo. Ah, m te di n sa, m te di n n ap rive nan kafou sa. Lè m ap fè videyo, nou pa, gade, nou pa, nou, nou pa, nou pa fè politisyen sal pouri santi yo wè videyo yo. Ou pa konnen e sèl mwen k renmen Ayiti. E sèl, e nan mouda m strès la ye sèlman. Apa n kòmanse ap wè l, nou poko janm wè l. Toutotan n pa kòmanse koupe tèt yo, nou poko janm, gade, nou poko janm rele anmwey. Paske fòk nou trase egzanp. Se egzanp ki pou trase. Alò n kenbe Magalie Habitant la e kouri n.